Hello guys, sa kap fèt? Se Josie Haitian Girl ki rantre lakay ou jodi avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Jan ke nou kapab wè l nan tit lan, te m fè yon ti chita. M pa vin fè anpil pale timoun. Se jis, waw. Ok. M vin ekskize m oprè de nou pou tout tan ke m te fè m pat poste yo. So, gen anpil moun ki ekri m, e sa fè m santi ke m konte pou nou anpil tou. Deja m ap di nou mèsi. Gen anpil moun ki ekri m, mande m sa m genyen, bagay sa yo. So, m pat malad. E pa, an? I mean, se pa pat malad non, guys. M pat gen yon maladi grav. Se jis ke m te gen yon ti grip, tèt fè mal, nou konnen l ap ban m fyèv tou. Ki fè ke kòmsi m pat janm te ka poste, men se pa anyen de grav. So, m pwomèt nou ke trè byento m ap retounen an chè e an os pou nou, guys. E sesi, m ap retounen an mòd Kati, tou fe tou flam, guys. M ap retounen, m ap byen vini pou nou, guys. M ap byen vini. So, m ekskize m oprè de nou pou tout tan ke nou te fè nou pat wè m yo. M espere ke nou padone m e m di nou sa ke m te genyen tou timoun, maladi pa konn tonbe sou pye bwa. Gade m dèyè a. Maladi pa konn tonbe sou pye bwa, so tout moun ka malad. So, m prezante eskiz mwen anvè nou. Men trè byento n ap jwenn Josie nou an. M espere ke nou konprann mwen. Abone ansanm avèk chanèl lan, like videyo yo, gade yo, kòmante, envite yon lòt zanmi w fè l. Si w poko abone, pa bliye al follow mwen sou Instagram ki se Josiana Dormeus. Swiv mwen sou Twitter Josiana Dormeus. Tout kote nèt al swiv, al swiv, al swiv fanm ayisyèn nou an guys. Al swiv fanm ayisyèn nou an guys. Like videyo yo, kòmante, pataje. Bye, à la prochaine.